manman Lynn, epi Lynn gen petèt yon relasyon osi, tankou jan zanmi an te di nou, Stéphanie te di nou, gon lyen entim antre yo, men li pa t eksplike m gen yon lyen entim ant li menm avèk Max, m pa ka di genyen yon lyen ansanm avèk yo. Men antanke Ayisyen, nou konnen lè yon moun pwòch yon moun, gen de ti reyaksyon, gen de ti jès, jesyèlman, lè moun nan ap gade moun nan, ou ka wè ki sa k la, ki sa k pa la. Se gason m ye, e nou menm se fi nou ye, nou konnen kòman vi sa yo manifeste. Max se yon tip ki awogan anpil, ki awogan, ki sovaj, ki mal fòme, mal edike. Sa se. Mwen pa gen okenn pwoblèm. Mwen pa gen okenn pwoblèm pèsonèl avèk Max, men Max fè Lynn ap pèdi yon pakèt opòtinite, petèt pa feblès Lynn, chèf Lynn. Men se petèt, se sa ce qu'on appelle l'abus faiblesse. Ok? Se sa, e nou konnen chèn televizyon, m pa konnen si nou tout ki la se an Amerik n ap viv oubyen gen ki Lafrans. M pa konn kote nou tout ap viv. Men Lafrans gen chèn, c'est ce qu'on appelle France Télévisions. Men nan France Télévisions gen la 2, la 3, la 4, 5, 7 ladan li. Chèn televizyon debake vin anndan pou yo wè sa k ap pase a, Max repouse yo. Genyen la 1, yo rele l TF1 an Frans. Tèt chaje. Lè w jwenn yon plas, lè w jwenn yon plas pou fè omwen yon minit nan chèn televizyon sa a, sa vle di ou gen anviwon prè de 12 milyon, 15 milyon, 30 milyon moun k ap gade w yon sèl a la segond. Max fè Lynn pèdi sa yo. Mwen, se sa k fè m di nou gade nan flyer a byen ap wè non m nan flyer a. Ki te youn nan sponsor Lynn. Men sponsor Lynn nan ki pat bay lajan. Nou tande byen sa m di non? Met nan lavi m cheri, m ap tande w. Good, good. Mwen pat bay lajan, men m t ap bay kouraj mwen. Mwen te pèdi 2 jou travay e pou m te ret ansanm a Lynn. Premye entèvyou Lynn fè nan radyo, se sa l te di m wi. Si m manti, m manti apre Lynn. Premye entèvyou Lynn fè nan radyo, e mwen k mennen l fè l. Nan yon radyo kominotè, yon radyo lokal ki rele Fanfan Mizik. E si Lynn. Fon ti tann cheri. Men kòman l te fè gen manadjè epi se ou ki te mennen l? W ap konprann. Tande, tande byen sa m pral di w. Mwen rankontre avèk mesye a, an palan de Max kòm manadjè Lynn, mesye a te rele m nan lendi, li pa t jwenn mwen, li kite yon voice pou mwen sou WhatsApp. Èske n tande byen? M vle ba nou tout verite. Ban m fè nou tande voice la dabò. Patriyòt, sa k ap fèt? M espere w anfòm. Se Max, m te manadjè Lynn nan. M t ap eseye rele w pou m te fè yon ti pale ake ou. M pa jwenn ou. Tanpri, retounen m apèl la lè sa posib. Tchaw, mèsi. Èske nou tout tande? Ah, n ap tande w cheri, met nan lavi m, met nan lavi m. Nou gen prèv se Max ki di mwen patriyòt sa k ap fèt e ki rele m sou yon nimewo London, an Angletè. E gen anpil nimewo sa yo konn ap rele, se moun k ap rele w ki pou pa.